Gen moun ou tande k ap mache di yo pa zanmi w, epi ou menm w ap poze tèt ou kesyon, kilè w te zanmi ak moun sa? Aw! Bonjour, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a m tounen back avèk yon video pou nou. Video jodi a guys, se yon ti zen k ap pase sou Instagram. M konnen anpil nan nou ka poko konnen zen sa, mwen pote pou nou guys. Ok, nou kapab li bagay sa yo nou wè la, mesaj sa yo nou wè la. Nou kapab kòmanse li yo, menm lè m pa li yo. Zen an guys, se Eliante ansanm avèk Rose ki pa byen ankò, jan nou te konnen moun sa yo te byen. N ap wè sa Eliante ekri, n ap wè m mete imaj yo anlè. Sa Eliante ekri, sa Kira ekri, sa Fania ekri, sa Darla ekri. Guys, mwen menm, menm lè m ap pale, nou kapab li yo, guys, li tout sa m ekri yo. Tout sa ki ekri yo sou Instagram yo, pa mwen non. Ok, sa k ap di, Eliante di konsa ke li rete konsa, Rose di konsa, li pa zanman l ankò, epi Rose pote jalouzi pou plak YouTube Eliante lan, guys. Mes amours, sa ke konsèy m ap pote pou Eliante, e sa ke m ba Eliante tò nan bagay la, se paske fòk Eliante te gentan wè ke se Si wè tout moun sa yo te rantre sou li, fò li te gentan konnen ke se views moun yo bezwen, yo pa bezwen pou zanmi vre. Ou konprann? Se tankou lè ou gen yon moun, ou tankou se yon egzanp, ou byen avèk entèl, entèl gen lajan, ou se yon moun ki anvi zanman entèl. Poukisa w anvi zanman l? Pou enterè ou zanman l. Enben, se konsa mwen m panse medam yo zanman Eliante. Yo te zanmi Eliante jan ke medam yo te rantre sou Eliante lan. Ok guys, se tankou lè w parèt nan yon katye, ou pa sipoze wè tout moun ap rantre sou ou pou gentan ba moun sa yo kè w. Enben, se sa k rive Eliante la. Li fenk parèt sou YouTube la, epi yo wè l ap popilè. Eliante se yon moun ki popilè anpil, anpil, anpil guys. E se yon moun tou ki travay di pou li ka rive a 100 000 abòne guys. Mezanmi, lè yon moun nan kòmanse nan 1 abòne pou rive jiska 100 000 abòne, mezanmi, li pa dou non, fò moun nan travay di anpil, anpil, anpil. Epi sa k te pi bèl nan istwa, Eliante pa t gen kenn moun ki te bay views, sèlman Eliante li menm li te mete efò pa l deyò pou li te ka fè chanèl li grandi. Sa, se Darla ki di sa. Mwen gen tanperaman pou m tolere moun ki fè m mal, men timoun, li bagay yo, m pa oblije li paske nou wè ap pase vit vit, nou menm nou ka fè yon ti met men sou videyo a pou nou li tout bagay guys. Ok, jan ke Rose ansanm avèk Eliante te zanmi guys, pou jounen jodi a, pou Rose kapab rayi Eliante pou plak YouTube, moun pa dwe fè zanmi sou YouTube guys. Ok, w ap gade Eliante, vrèman, li menm lè pou li te rive a kote li ye la, ok, m pa bezwen di a 100 000 abòne, kote Eliante rive la, li te fè anpil, anpil, anpil efò, guys, pou li te rive kote li ye la. Ok, e la ke Rose te byen anpil, yo te konn fè prank ansanm, yo te konn fè vlog ansanm. Mezanmi, si w ap gade videyo moun sa yo, tankou Eliante di konsa, yo toulede te konn fanmi lòt, yo konn ay fanmi. Rose gen yon abitid ansanm ak papa Eliante, Eliante menm tankou yo pale ansanm ak mari Rose la, ak manman Rose. Mezanmi, anfen, pou gade jounen jodi a, se moun sa yo ki pa pale, pou tande se moun sa yo ki rayi lòt. Wow, bagay la di, guys, bagay la di. Ok guys, jan nou tande la, jan nou wè la, m konnen anpil moun rekonèt Rose, anpil moun rekonèt Eliante sou YouTube, sou Facebook, sou Instagram, sou IG, sou Twitter, tout moun sa yo, tout moun rekonèt moun sa yo sou TikTok. Ok? Pou w konn aprè Eliante vrèman tris mes amours. Mwen se sak fè m renmen Reina avèk Liline. Moun sa yo si yo ta gen yon kont yap diskite antre yo, moun pap konnen e se 2 sè yo ye, yo viv tankou se kòkòt ak figawo moun sa yo viv. Yo pa tankou ou tande sesi pou tande sela non, moun sa yo viv, yo vrèman viv guys. Waw mwen renmen moun sa yo anpil anpil anpil. Mwen renmen yo anpil. E sesi ou poko janm tande yo nan yo di e ou poko janm wè yo kolabore avèk lòt youtubeuses, wap wè moun sa yo yo ka pase yon shout out pou yon moun, men ou pap wè yo nan kòlèt a moun sèlman Sexy Baby frè Mackendy a, sè Mackendy a ki te m te wè yo te fè video ansanm avèl, men ou pa janm wè moun sa yo nan lòt moun, yap griyen dan, yap sesi, yo griyen dan yo antre yo, se sak fè m renmen moun sa yo anpil. Sa pa vle di pou moun pa fè zanmi, sa pa vle di tankou paske sa pase Rose ak Eliante lan, yo pa te sipoze, Eliante, se konnya map di Eliante pa te sipoze fè zanmi, men non. Eliante te ka toujou fè zanmi, si se Rose, si Rose di bagay konsa vre, Rose son moun ki engra anpil, paske Eliante di tris anpil bagay la kraze kè guys, nou ka konprann li vrèman. Paske si m rekonèt Rose, se atravè Eliante mwen konnen Rose, m rekonèt Kira, se atravè Eliante ke m konnen Kira André. Ok, epi Rose tou se atravè Rose ke m konnen Darla. Epi kisa wap di nan bagay sa ankò? Eliante te sipoze tankou rete, si yo mande yon shout out, li te ka fèy pou yo, men tankou li te gentan gen twòp twòp zanmi sou YouTube la, ok. Li te gentan gen twòp twòp zanmi, menm lè tou se li tap chèche views tou, ok. Paske lè tout medam sa yo mete ansanm, gen bagay wi mezanmi, gen bagay. Si nou pako gade videyo medam sa yo, al gade yo, paske konn gen bagay antre medam sa yo, ok. Mwen sak fè m pa rantre bouch mwen nan bagay sa, se paske Eliante ansanm avèk Rose, lè yo te konn ap griyen dan, lè yo te sosyete, moun pat konnen, e pa konnya pou n ap vin fè vye kòmantè, epi nou pa ka kondane yon sèl moun. Fòk Rose ta soti nan silans li pou nou ta jije tou de moun yo. Men, sa ki bay moun yo yon ti bagay vrèman, se paske ni Kira André, ni Fania, ni Darla, tout se pou Eliante yo ye, yo tout ap fè kòmantè, y ap di yon bagay. Ok, Darla li menm di konsa ke li gen 12 an zanmi avèk Rose. Enhen, pou se konnya pita v ap trayi Rose, non. Ok guys, e pa konnya pita v ap trayi Rose vrèman. Nan sans sa ke si sa rive vrèman, Rose t ap engra anpil, anpil, anpil. Paske depi oparavan lè m premye wè videyo Rose m te konn gade, men m pa t enterese vrèman. Tankou mwen m te ka di se tankou se Eliante menm, Eliante ki fè m konnen Rose, Eliante ki fè m konnen Rose. Mes amours, pa bliye abòne avèk chanèl la, silvouplè ede m grandi. Ok, sa se moun k ap fè kòmantè. Sa se Fania ki di yo te gentan rayi nou pou pwason an, pou pwason lan tou Eliante, sa pa te dwe repete. Sa se yon sans repwochan. Eliante di li t ap chèche popilarite, tou sa. Eliante di Rose li t ap chèche popilarite. Eliante di konsa ke y ap dezabòne, li konnen ke fanatik yo ap dezabòne Rose paske vrèman vre se Eliante ki ba Rose anpil views. Ok. Li di lè abòne yo wè bagay la, y ap dezabòne ansanm avèk Rose. Sa se Dala. Eliante pa fè pye videyo pou vin baka li yo, yo pase trè vit. Ou menm, ou kapab li videyo a, ou kapab li imaj yo tou, mes amours. Pa bliye abòne avèk chanèl la. like, kòmante, bay yon ide, di anba kòmantè a. Nan sans sa, kiyès ou wè ki antò, kiyès ou wè ki pa antò, si moun yo gen plis ke 1 an zanmi vrèman, epi jounen jodi a Rose ka rayi Eliante pou you plak YouTube la. Guys, n ap wè nan lòt videyo. Bye! Gen moun ou tande k ap mache di yo pa zanmi w, epi ou menm w ap poze tèt ou kesyon, kilè w te zanmi ak moun sa?